bonswa fanmi mwen yo, sa depan de kote n ap gade videyo a jodi a. Mwen pote yon ti vyann mouton pou nou, sa nou rele lamb an anglè a. Mwen pral jis netwaye l, epi m ap montre nou kijan sa fèt. Nou pa pral twòp nan detay, nou ka wè sa se ji sitwon m pral vide sou li avèk sèl epi vinèg pou mwen marine l. Ok guys, epi m pral montre nou lòt kèk engredyan n ap bezwen pou vyann nan. Se anba fou mwen pral fè l, mwen koupe tout engredyan sa yo byen gwo. Mwen genyen asparagus, zonyon, piman dous, epi m ap montre nou vyann nan lè m fin bagay li. Men vyann nan, epi san rete pran tan, m ap montre nou kèk lòt ti bagay m bezwen pou met ladan. Epi apre sa, nou pral marine l, mete l anba fou. M pap nan montre nou tout detay lè m ap mete bagay yo ladan, m ap jis mete yo nan yon pirèks, mete yon ti lwil epi m mete tout bagay. Lè m fin marine tout, m ap montre nou sa. Se yon ti diven ki nan tas lan, epis, piman, lwil, ten a pèsi, epi poud. Ok guys, men ni, sa se bay leaf yo ye, li ba l bon ti sant, bon ti gou, epi l fè vyann nan lejè. Nou wè, li byen marine la, kounye a m pral kouvri l ak papye glase, epi m mete l anba fou a, ok? Hey guys, men vyann nan, li fini. Nou ka wè kijan l bèl, bèl ti koulè. Byen bon. Bon ke nou arebò a konsa li pa boule. Li vrèman nice. Sa nou panse? Si nou te renmen videyo sa, ban m yon thumbs up. Epi klike sou ti klòch la pou chak lè m lage yon videyo pou nou ka wè. Epi pa bliye abòne a chanèl la. Se te Wideline Cuisine ki te avè w jodi a. Mèsi, bye bye.